Sa se moto sa yo vini pou chanje batri a men. Ok. Ok. Sa se batri a. Ok. Kounye a la, se ouvri m pral ouvri l la. Ok. M ap ouvri l la. M ap ouvri bwat la. Se. La m ap ouvri bwat la. Vwala. Sa se sistèm batri pou moto 125 cc yo. Ok. Sa gen 4 batri. Ok. Sa gen 4 batri. Se mwen ki sot enstale yo la. W ap wè la. Sa se batri nèf. Sa se batri ize yo. Sa vle di, yo te gen pwoblèm batri. Ok. Depi China. Yo te gen pwoblèm batri. Sa vle di, nou tès pratik la. Ok. Jodi a m nan tès pratik, m chwazi fè yon ti videyo pou m montre nou. M vrèman dezole ke m pa t fè videyo a e lè m t ap enstale batri a. Sa k fè sa, e paske mwen pa gen moun k ap filme pou mwen, se mwen sèl. Lè w ap fè tès pratik nan sistèm sa a, ou menm ou sèl yo kite nan espas lan. Si w fè yon erè, se erè pa w. Sa vle di, pa gen moun k ap responsab erè pa w. Ok? Se te Maestro Joven ki t ap prezante nou kòman yo enstale batri nan moto. Li vrèman fasil. M ap konseye w ou menm ki enterese ou mèt swiv chanèl mwen an. M ap bay tout enfòmasyon kòman pou reparasyon, pou fè reparasyon sistèm nan. Sa vle di, sa se yon premye, sa se yon moto Jili, ok, avèk batri, ok.